Kiyès ki ba w pouvwa sa? Kiyès ki ba w otorite sa? Kote w jwenn li? Poukisa ou oblije elimine yon nèg ke w jwenn a zam? Poukisa, jan l fèt abityèlman, ou pa mennen nèg la nan swa pakè a, ou voye l nan prizon, apre sa pou l jije? Poukisa kòmsi fòmil sakre an, ou pase outre de li? Eksplike n sa. Fò pa bliye, nèg k al lekòl ki li nan lèt fè yo, lè w pran Montesquieu, se toujou chak pèp a son gouvernement qu'il mérite. Donk, chak jiridiksyon dwe gen yon komisè, yon komisè gouvènman ke l merite. Jodi a, faz peyi a ye la, komèsan yo pa ka viv, antreprenè yo pa ka viv, elèv lekòl pa ka viv, jounalis pa ka viv. Tout moun, tout kouch nan sosyete a viktim de bandi, de nèg a zam. Jodi a, pèsonn pa alabri de yon nèg ki gen yon galil nan men l, ki gen yon T65 nan men l k ap tiye moun nan site a. E m pa rete kwè gen yon gouvènman ki pou sa k ap fèt la la. Gouvènman an gen dwa chwazi, bon, chwazi, bon, m pa konnen pou yon rezon pou yon lòt, pa met tout pye l atè. Men m pa kwè, m pa rete kwè gen yon gouvènman k ap dakò pou yon pèp ap peri nan sitiyasyon sa a. Mwen menm kòm komisè gouvènman, mwen pran reskonsablite m anvè nasyon an e anvè jiridiksyon e moun k ap viv nan jiridiksyon Miragwàn. Kèlkeswa nèg la, depi se bandi ou se asasen, ou pa ka travèse Nip lan, ou p ap kapab vin loje nan Nip lan. Depi ou konnen m ap rive sou ou. E lè m rive sou ou, ou gen de chwa. Se swa ou dakò al avèk mwen, si w pa dakò al avèk mwen, m prale m ap kite w atè. M klè avèk ou. Non men pa bliye e komisè, komisè e se pase l ap pase. Poukisa e poukisa kòmsi li oblije sibi sò sa? Li pa fè anyen nan. Eksplike n sa. E sa k fè m di w se de nèg k ap pase k pral nan sid. Poukisa e fòmil sa? Men lè l pral nan sid, fò pa bliye m se nèg nan sid. Men fò pa bliye mwen, mwen se nèg nan sid. Lè nèg la ap pase, pa gen anyen ki di m se pa lakay mwen li pral loje. Sa k di m se pa madanm mwen ak pitit mwen li pral touye. Sa k di m se pa yon frè m li pral touye. Sa k di m se pa yon sè m li pral touye. Sa k di m se pa madanm ak pitit pa w ke l pral touye. Sa k di w se pa yon kouzen w ke l pral touye. Donk, lè nèg la ap kite Pòtoprens, li prale nan sid, ou pa konn sa l pral fè. Ou pa konn ki moun ke li pral tiye. Ou pa konn ki zak ke l pral fè. Pa kont, nèg sa oblije stope nèg sa. E si w pa stope nèg la, la m garanti w sid la peri, sid la pèdi nan men nou. Donk fòk nèg la konnen l pa ka travèse pou l pa gen tandans al abite anba a. Fòk li konnen l pa kapab travèse e si l ta resi rive travèse, pou l pa kapab retounen. Fò m di w byen, se pa sèl nèg k ap sot Pòtoprens yo non m tcheke. M konn tcheke nèg k ap soti nan sid yo ki prale tou wi. E lè m tcheke yo, sa pral depan de jan w kanpe wi. M p ap jwenn zam sou nèg. Nèg la e bandi li ye. Nèg la se asasen li ye. M pa bezwen konn pou kiyès nèg la ap travay. Paske mwen konnen nèg ki bandi yo, yo pa gen ni fwa, yo pa gen ni lwa. Donk yo tiye dyaspora, yo tiye antreprenè, yo tiye tout kouch nan sosyete a. Men nèg yo fèk sot tiye Yvon Busseret, nèg lakay mwen. Men nèg yo fèk tiye Eric Jean Baptiste. Donk fòk gen yon moun ki pou di ase pou nèg sa yo. Mwen menm nan Nip, Nip la, jan m di l la, l ap rete yon simityè pou nèg yo. Komisè. Nèg yo pa kapab travèse Nip la. Komisè, gen de moun ki estime tou yo an ensekirite piske yo menm tou yo gen dwa pase nan zòn nan epi ou kanpe machin, ou fè yo desann epi ou egzekite yo. Èske moun sa yo pa egzanp? Konbyen fwa sa fèt? Non, men se kesyon m ap poze. Konbyen fwa sa fèt? Kounye a, men kesyon an, ki kapasite ou genyen? Kouman ou rive konnen yon bandi ap pase oubyen l p ap pase? Kijan w fè konnen se bandi l ye? Sou ki baz? Sa w genyen kòm eleman? Ban m ba l yon bagay. Ou wè komisè Muscadin? Mwen an kontak avèk Lewòp. Mwen an kontak avèk Lamerik. Mwen an kontak avèk kontinan pa m nan ke m ap viv ladan l lan. Se pa la a Matisan ki anba pye m nan la, la pou m pa ta gen kontwòl li. Ok? Depi nèg yo pè tikè, y ap vini m konnen. Pou m pa pran nèg yo, fòk nèg yo desann nan wout. Tèlke mwa pase a la, bon, m rate yon sib, lè m rate sib sa, mwen gen aktyèl komisè Pòtoprens lan, ki se Lafontan, ki te rele mwen, ki te ban m yon alèt sou yon gwo towo anlè a. Sa m ap di a la, si m manti, komisè Lafontan demanti m. M fè 2 jou ap veye nèg sa. Efektivman vre, misye te desann machin nan Leyogàn. Tande m! Misye desann machin nan Leyogàn. Bon, anfen, se lè a desann machin nan Leyogàn, bon, m pa t gen lechwa, m pa t gen anyen ke m te kapab fè. Oke, alo? Wi, n ap koute w. Ya, misye te desann machin nan Leyogàn. Donk, fò m di w byen, nèg yo pa ka, lè m di w nèg yo pa kapab travèse a, mwen gen antèn sou nèg yo menm nan baz yo. Paske gen de nèg anndan yo trete an paran pov. Donk, m pa ka ba w tout esplikasyon sou nèg sa yo. Men sof ke depi nèg yo fè tikè, menm si yo fè gaz, yo di yo pral nan sid m ap konnen. Yo pase sou moto m ap konnen. Yo pase nan padap m ap konnen. E m gen ki koulè rad ki sou yo, mwen konnen ki rad, ki jan yo abiye. Chofè kamyon yo, chofè kamyon yo, chofè pap padap yo, chofè kamyon yo, chofè pap padap yo, chofè taksi, chofè moto yo, e pou mwen y ap travay, avè m y ap travay. Yo toujou rele m pou yo ban m enfòmasyon. Lè yo pa ka ban m enfòmasyon, yo ekri m yo ban m enfòmasyon. Donk ti mesye bandi yo, jan w wè yo la, yo kazène. E se si yo nan prizon. M pa konn kijan yo kapab e kouri nan depatman Lwès la. Men, menm ke dèske yo fè yon deplase, yo fè yon chapat, yo rive Kafou, mwen enfòme. Mwen enfòme. Paske anndan kote yo a, ya, yo plen moun, yo plen moun nan antouraj yo. E si yo gen 1000 moun nan antouraj yo, fò yo konnen yo gen nenpòt 50 ki pa pou yo. Yo pa, gon bagay ke nèg bandi yo pa konnen. E sesi, anpil moun pa konnen l tou. Gon bagay ki rele linite, gon bagay ki rele linifòmite. Linifòmite a, ou jwenn li menm anndan lapolis. Nou pa t bon gen dwa gen 100 nèg ladan l pral fè operasyon. Tout nèg nan menm inifòm. Men, tout nèg pa pou sa k pral fèt la non, papa. Ebyen, de menm ke anndan Matizan tou. Anndan Matizan, e m pa vle fò, nèg yo ka toujou fè linite avè w. Nèg la ka gon galil nan men l. Se jis pou l pa, pou l pa mouri anndan. Li ka gon galil nan men l, jis pou manman l, papa l, frè l, sè l. W ap tande m? M ap koute w. Pa pèdi kay yo, pa pèdi byen yo. Yo chwazi kenbe galil la e yo chwazi mete kout bal la ansanm avèk tout moun. Men, yo pa pou sa k ap fèt la non. Yo ta renmen kite anndan, yo ta renmen vin Okay, yo ta renmen vin Jakmèl, yo ta renmen al yo ta renmen al enjoy. Men jodi a la, nèg yo kazène, nèg yo nan prizon yo. Yo konnen yo pa ka travèse ni plen, yo konnen gen kote nan peyi a yo pa ka ale. Yo gen lajan nan men yo, yo pa ka al mete l labank. Yo gen dè milyon, dè milyon dola nan men yo. M gen yon tip Miragwàn ki rele Rodri. Tout moun konnen l. M te lage teren sa pou m te manje misye. M pa t ka pran misye. Misye sove. L al viv Matisan. De Matisan, sove ak 68 mil dola ameriken pou bòs li anndan an. Aktyèlman la, tip sa li ti kote Meksik. M ap fè kontak pou m wè si m kapab fè arete l. Mwen pibliye foto misye ba plizyè otorite atravè Interpol pou n wè si n kapab pran misye. Tip sa ki rele Rodrigue la. Tout sa vle di, li gen kòb nan men l. Men li pa ka vin, li pa ka vin viv Miragwàn. E Pòtoprens li p ap alèz tou. Paske fò w pa bliye ke m ap chache l. E m gen moun tout kote k ap rele m, k ap di m, monchè CG, tèl nèg, tèl nèg, tèl kote, men ki wè m wè l. Pòtoprens li gen dwa mal pou travèse al pran l. Men fò w pa bliye, m an kontak dirèk avèk dcpj, m an kontak dirèk avèk ministè de la jistis, m an kontak dirèk avèk tout baz polisye yo. Ke l te IDMO, ke l te SWAT, ke l te nenpòt, tout baz yo, m an kontak avèk nèg yo. IDMO konn ekri m, CIMODWès konn ekri m, SWAT konn ekri m, USGPN konn ekri m, tout nèg konn ekri m e m toujou an kontak avèk yo, nou toujou ap pale. Komisè, ban m mande w, komisè, ban m mande w sa. Èske se paske ou menm kòm komisè di gouvèneman, ou pa kwè nan jistis ayisyèn nan ki fè ke ou an lye e plas pou nèg al nan prizon, l al nan tribinal, gon jij ki pral lage l, epi ou menm ou tou egzekite l? Èske se yon mank de kwayans? Èske se kwè w pa kwè nan jistis la? M kwè nan, non, m se yon komisè gouvènman. E mwen afekte avèk, e m ap travay pou ministè de la jistis e pou le byen de la site. M pa ka di m pa kwè nan jistis la. Ok? Nèg ki pou arete a arete. Apa mwen la m arete, e m arete yon tip ki rele Kale Bouda. Kale Bouda se youn nan nèg ki repite kòm bandi notwa. Men sof ke se yon sè misye, yon frè l, se pwòch li ki te vin chache m pou m te arete l. Men m pa jwenn nèg la zam, m pa ka fè l anyen. Men si m t al lakay misye, m te jwenn yon galil, yon T65, yon 9 milimèt, m pa t ap rantre nan komisarya avèk li. Non men, Paske Kale Bouda se nèg. Komisè, komisè, e sa, se e sa moun pa ou ka konprann nan. Si ou jwenn yon nèg ak yon zam, lalwa di, lè w jwenn yon nèg ak yon zam, men sa k pou pase l, se ke ou arete nèg la, yo rele sa detention illégale d'arme à feu. Lajistis di, men pèn li, eksetera. Men ou menm, ou pa nan afè al fè nan pèn nan ditou. Ou tou rezoud pwoblèm sa yon fwa. Non, men mwen pale w, arete, arete yon nèg, arete yon nèg ki gen yon zam ilegal nan men l. Konbyen tan prizon la yo pral ba li? E 6 mwa yo pral ba li? Lè w arete yon nèg pou detention illégale d'arme à feu, li p ap fè 1 an prizon non. Ok? Li p ap fè 1 an prizon. E se si w ka arete l jodi a, demen maten w tande l lage. Non men, se pa kwè m pa kwè nan jistis la non. Èske la, mwen, èske la, kòm on òm de lwa, èske se pa yon fòm de vyolasyon de la lwa, piske ou menm ou pa menm ba nèg la posiblite pou l al kanmenm devan jij la, ou tou rezoud pwoblèm nan? Kòman ou kalifye sa? Ki posiblite? Ki posiblite nèg bandi yo te kenbe polisye SWAT la yo, yo te ba yo? Bandi a kwè kote jwenn nou an tou egzekite w. Ki posiblite nèg yo bay Evelyne Sincère yo te tiye a, jèn enfimyè la? Ki posiblite nèg yo te bay Yvon Bussiette, yo te bay Eric Jean Baptiste? Bandi a papa, li pa gen eta dam, ou menm ou pa ka gen eta dam avèk li. Donk bandi a ou oblije atake a la hauteur de ses actes. Nèg la pa ka ap chache w pou l touye w. Talè. Reprann sa pou mwen. Ou oblije atake l a la hauteur de ses actes. Exactement. Donk nèg la pa ka ap chache w pou touye l, ou menm w ap chache l pou arete l ou menm. Sa, kòman l te ye? Alò, Ti Lapli pa ta renmen jwenn mwen pou l touye m? Ou pa tande nèg yo di m p ap jwenn mèt 31 desanm nèg la ap manje m? Donk tout nèg yo, yo ta renmen touye m mwen menm, men mwen menm pou m ta jwenn pou m ap arete yo mwen menm, ki sans ou wè sa genyen? Nèg la ap planifye lanmò w, ou menm pou w ap planifye arestasyon l. Nan ki peyi nan mond lan ou wè sa egziste? Nèg la gen zam nan men l, li gen Galil nan men l, li gen T67 nan men l, ou pa konn kote yo jwenn yo, yo gen bal y ap tire 24 sou 24, y ap tiye inosan, y ap fè kidnapin. Epi jodi a la, jan de nèg sa yo w ap kenbe yo, w ap arete yo. Komisè, bon, nou prale sou dènye ka sa a, le cas de Robenson. E, kisa bagay sa a ye menm? Ann pale. Bon m ba l ou. Monchè, avan m antre nan ka Robenson nan, alò, fò m fè kèk ti istorisite avèk ou. Monchè, m se nèg Okay. An 1994, m te jèn ti gason, m te lekòl nan Pòtoprens. Gen yon tip ki rele Harold. Sa m ap di w la, gen moun Okay k ap tande, k ap konnen sa m ap di w la. Misye se jèn ti bòy, bon, misye kite fakilte de medsin an twazyèm ane, misye rantre nan lapolis. Monchè, Harold sa yon bon maten li leve, l degize an madigra, li debake nan yon kanaval, li tire yon nèg ki rele Avrinel je crois. Lè l tire Avrinel, gen yon bakòp lapolis ki te tou pre a, yo pwogrese vè misye, misye met bal a nèg yo, atake polisye. E se si li fini pa egzekite yon polisye, li blese yon lòt nèg. Bon, finalman, bal misye te vin fini, paske ou konnen a sèt epòk, yo pa t gen 9 milimèt, e 38 yo te gen. 6 bal misye a fini pwize. Bakòp la rive sou misye, yo met bal sou misye. Men, fò pa bliye ke misye se yon polisye li te ye. Donk, se pou se jis pou m di w nèg, pa paske w gen yon zam legal ou ilegal nan men w, ou kapab konprann ou pral fè sa w vle avè l. Yon nèg ka toujou gen zam legal ou ilegal nan men w, ou tire yon nèg, men rann tèt ou nan komisarya. Men si w tire yon nèg ou pran lafuit, lapolis vin ap tante arete w, ou chwazi mete bal a nèg yo. Men kounya la a, se yon batay li ye. Donk nan batay la, fòk gen youn ki tonbe. Kòman w konprann yon nèg ap met bal sou ou, ou menm ou pral bezwen arete nèg sa a? 1, sa a se istorik sistèm sou avè w. M pral fè yon dyagnostik avè w. E se sa sa m sot di w talè a, moun yo ka konnen l byen. Men moun Miragwàn pa konn sa. Sa m pral di w la la, moun Nip konnen l. E si m manti, y ap tande m. Ke yo demanti m. Gon tip ki rele Ti Anri. Aktyèlman l ap viv nan prizon Miragwàn. Sou prezidan Jovenel Moïse, de 10 è edmi di swa, mwen enfòme Ti Anri fèk tire yon nèg la. Se de moman m fèk rantre. Mwen nan douch m ap benyen lè yo rele m. M pa menm fin savonnen kò m, m pran sèvyèt, m souye kò m, fouye rad mwen sou mwen, m di mesye nou gen misyon. Nou pran direksyon kadav la, nou jwenn kadav la atè a. Lè m mande ki direksyon Ti Anri fè, yo di m men ki bò misye fè. Se ke misye plizyè kote nan vil la nou pa jwenn li. Finalman, nou ale di kote de Payan, nou jwenn avèk machin ki te nan men misye a. Nou jwenn chofè a sou machin nan. Nou arete chofè a. Nou di chofè a konsa ke machin sa a, se sou li Ti Anri te ye, aprèzavwa ke li sot tire yon moun. M di misye, Ti Anri se zanmi w, se baz ou, se ekip ou li ye. W ap rele Ti Anri nan telefòn, w ap di Ti Anri konsa ke, monchè, jan bagay la ye la a, komisè Muscadin deyò pou l arete w, m ap vin chache w pou m al lage w Pòtoprens prese prese. Misye pa t gen lechwa, li te gen obligasyon pou l te soumèt avèk sa m te di l la. Li rele Ti Anri, li di Ti Anri sa, Ti Anri di l pozitif, fè vit m ap tann ou, men ki kote m ye, men ki kote m ye. Men Ti Anri pa janm konnen si m nan machin nan, si m pran chofè a an otaj. M debake kote a, Ti Anri bay lòd ouvè baryè, yo ouvè baryè, chofè a devan m nan, zam mwen nan men m, tout ekip mwen dèyè m, Ti Anri ouvè pòt la, menm kote a m pote sou Ti Anri. Ti Anri pran tan, Ti Anri sezi. Men zam nan te tou pre l sou kabann nan. Gen youn nan polisye yo ki gentan pran zam nan. Lè nou pral minote Ti Henry, Ti Henry t ap fè rezistans, li pa t vle yo minote l. Se la epi ke li pa t pou arestasyon an. Men Ti Henry pa t mouri se paske l pa t riposte avèk nou. Si l te oze pran zam nan sèlman, li pa t ap gen chans. Non men w ap dakò jodi an, se jodi w ap jwenn Ti Henry zam nan bò kote l, Ti Henry t ap mouri. Non, non m pa t ap tire l. Paske li pa ofri m rezistans. Non, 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 ban m reprann pou ou. Ti Henry se. Talè, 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 ban m reprann. Si se jodi a, si se aswè a la, ou te jwenn Ti Henry, zam ilegal sa te bò kote l, ou t ap fè Ti Henry? Non, m pa t ap touye l. Paske Ti Henry se yon sitwayen de la site. Ti Henry se yon moun ki ap travay nan APN, ki ap travay nan ona, se yon moun tout moun konnen, e li ka toujou komèt yon ak ki ilegal. Pa kont, li dwe al reponn kesyon lajistis li. Li fè yon ak, li fè yon krim. Men, li pa fè yon aksyon teworis, yon ak de banditis. Non, men zam. Paske banditis la ki sa l ye? E de sa l viv? Talè, zam ki nan men misye a se yon zam ilegal. E pwobableman, li ka te ilegal, men sof ke m konnen Ti Henry te chèf sekirite ona de Miragwàn. Ok, kounya, ann vin nan, an, ok, sa vle di ke ou rale ka Ti Henry an pou vin sou dosye ou Robenson nan. Egzakteman. Ok. M poko fini non. M prale pi lwen avè w toujou wi. N ap swiv ou, n ap swiv ou. Nan menm ane sa a, nan menm ane sa a, ti kote de Miragwàn, Kafou Deriso, 31 desanm, n ap pase, gon tip ki rale zam li fè 2 bal anlè. Menm kote a n pote sou misye. Lè n pote sou misye, e misye lage zam nan atè. Nou arete misye, nou kondwi misye o komisarya, nan demen maten nou te vin libere misye paske zam li an te legal. Misye se yon nèg pou plezi, bon, 31 desanm rive, kè l kontan, li tonbe tire. E m te entime misye lòd, te di misye pa fè jan istwa sa yo nan site a ankò. M te arete misye, men m pa t tiye misye. Paske li pa t ofri m rezistans. M prale pi lwen, pi lwen, pi lwen avè w. Si m manti, ke moun Miragwàn di m manti. Gon yon tit ki rele Guy Paulinus te pwòch prezidan Jovenel. Misye rale zam li tire yon tit ki rele Gayado di kote de sa konn e bon m pa raple m non zòn sa a nan epòk kanaval. Lè mwen enfòme de sa, m plonje nan zòn nan. Yo di m men ki bò Ti Guy fè. M al lakay Ti Guy, m pa jwenn Ti Guy. Men sof ke m te jwenn M4 li a kèlkepa nan kay la. M pran kay la. M pran M4 la. Yo di m men ki bò l fè. Li fè direksyon Savon Anri. M plonje Savon Anri dèyè misye, m pa jwenn Ti Guy. Men sof ke yo di m machin li an te fèk pase la vre. Nan demen maten, m rantre, met manda dèyè misye. Men m pral di w yon bagay pou listwa e pou laverite. Lè m sezi zam Ti Guy a, vè 5 è di maten, pandan m ap rantre nan otèl ke m loje a ap zam nan, mwen te gen lòd pou m te remèt misye zam li o pli vit ke posib. Yon chèf nan peyi a te rele mwen, te òdone m fòk mwen ba misye zam li. E se yon komisè gouvènman, m pa gen iminite, m pa gen manda, otomatikman frè m, te rele misye nan telefòn, li di m li p ap ka vin pran zam nan, men sof ke l ap voye pran l. Men moun sa k te rele w, moun sa k te rele w la, li pa chèf ankò. Wi, li pa chèf ankò. Talè non. E lè m te vin met manda dèyè misye, yo te fè m enjonksyon fòk mwen te rantre manda a. Paske Ti Guy était un proche du pouvoir. Ou otorize m di ki moun ki te rele w la, non? E ou pa byen fè sa. Ann kontinye. Men ou konn kiyès trè byen. Ann kontinye. Ok? Ya. Donk, jodi a la, Ti Guy mouri. Men si yo te arete l, li pa t ap mouri jodi a. Donk, m pral rantre dirèkteman kounye a la, e ka tip, dènye ka tip fèt la. Ou sa m di kote de Bèkè, ou konnen, e fen dane, n ap tcheke machin ki sot Pòtoprens yo, ou konnen, nèg yo pral renouvle pwen yo. Nèg yo pral wè madanm yo, yo pral wè pitit yo, yo pral wè fanmi yo anba. M ap tcheke machin yo, 2, 3 è di maten, m ap tcheke nèg a moto yo. E nan lè sa a nèg yo souvan pase, minwi, 1 è, 2, 3 è di maten. Telefòn mwen sone, gen yon nèg ki rele mwen ki di m, CG, kote w ye? M di m lari. Di monchè, debake rapid, men yon nèg fèk tire yon nèg kounye a la. M di, e vre? Di m wi. M di ki koulè rad sou li? Di m tèl rad, tèl rad, tèl rad, tèl rad. M di men oke, pa gen pwoblèm. Nèg yo te atè, m fè tout nèg monte machin nan, nou plonje. Nan mwens ke 5 minit, nou deja rive nan zòn nan. Nou jwenn tip la atè a, mwen òdone mennen misye lopital. Mwen mande ki direksyon asayan an fè. Yo di men ki direksyon ke l fè. Lè m rive pi devan, yo di m, manman misye chanje rad sou li, fouye yon wòb sou li, li ba l yon chapo met nan tèt li. M di langèt. M plonje. Lè m plonje, kounye a la, m jwenn plizyè nèg anba a. Yo di m, CG, ou fèk pase sou misye la a. Yo 3 moun ou te wè la yo. W ap tande m? N ap koute w. Misye se youn ladan yo. Efektivman, wi, kounye a m ale, mwen jwenn 2 moun yo chita. Yo di m, men manman an, e manman an k ba l wòb la. Mwen arete manman an, mwen met manman an nan machin mwen, m di l pou l al ban m pitit la, di m li pa konn kote pitit la fèt. Papa mesye a te la, li voye yon moun al moutre m kay la. Lè sa a, li gentan nenpòt 2 zè e 2 zè 30. Al moutre m kay la. Nou antre nan fènwa a, nou abandone machin nou a apeprè 50 a 100 mèt de koridò a, nou pwogrese a pye, yo moutre n kay la. Nou fè eklerè a tounen nan baz li, paske se operasyon li ye. Bagay sa a pa pou misye. Nou fè perimèt kay la a yon distans de 100 mèt. Paske ou pa ka pote boure sou nèg la, paske nèg la fin tire moun, li pa rann tèt li, e si ou pote boure se pou malè w. Lè m fè perimèt kay la, m fè yon katouch anlè pou m wè èske misye la, èske l pa la, èske l ap reponn kòm li gen zam nan men l. Li pa reponn. Gen youn nan nèg mwen yo ki gen flach ki klere devan pòt kay la. Frè m, misye fè nenpòt 7 a 8 bal. E fò pa bliye, nèg mwen yo se polisye yo ye. Yo gen fòmasyon. Nan menm sit, nan menm eta ke misye te tire sou nèg la, polisye a rete nan menm eta a. Lè m di nan menm eta, se la menm ke flach telefòn nan te ret limen. Flach la vin rete, misye, tout nèg pran osòl, flach la rete tou limen osòl. Pèsonn pa vle pwogrese, paske ou pa ka pot tèt ou boure. Paske nèg la gen zam nan men l, l ap tire, ou pa konn konbyen nèg ki anndan avè li, ou pa konn kiyès. Se di m ap di w. Lè nou kounye a nou pwogrese vè zòn nan, oke, pwogrese, limyè, flach limyè a ret ap limen atè a, tout nèg osòl, nou pa vle pwogrese, ou pa vle pwogrese, ou pa vle fè bak tou. Ou ka fè bak, nèg yo met bal sou ou. 10 minit pase, 15 minit pase, se gade n gade n wè misye limen flach telefòn li, l ap pwogrese sou flach la ki limen atè a nan fènwa a, pansan ke sou nèg ke l tire a pran bal. Enben se la a misye pral pran nan bwa kale a. Sa pèp ayisyen rele bwa kale a. Yon nèg ki gen zam nan men l, 2 zè edmi di maten, fènwa kou lank, li fin tire yon moun e li tire sou bakòp pa m nan, ekip pa m nan. Alò ou panse mwen menm komisè Muscadin pral arete l? Èske si m prale pi lwen avèk nou, fanmi lan, kèlkeswa moun ki te vin parèt avèk misye a tout t ap pran bal. Se yon prensip li ye nan lame. Tout t ap pran bal. M pa t ap bezwen konn kisa yo gen nan men yo. Men. E se si m prale pi lwen ankò. Ok, ann ale. Ban m poze w kesyon sa. Poukisa, pa egzanp, ou gen ekip nèg ou yo, nèg yo te gen dwa gen zam nan men yo, men ou menm ou sèlman pase lòd la ret nan machin ou. Men, dèfwa, ou met pye w atè, e gen de lè se ou menm ki fè, k ap tire tou. Sa k eksplike sa? Kòmsi un commissaire du gouvernement, zam ni nan men ni, epi l ap ouvè kout zam. Poukisa se li ki oblije ap. Men fò m bay le ton. Se sa k pral ankouraje polisye a wi. Lè l voye je l li wè direktè lapolis la akonpanye l, kas nan tèt li, galil li nan men l. W ap tande m? Sou le chan de batay. Polisye a gen plis fòs pou l travay wi. Olye w chita nan biwo w ou di nèg la al fè tèl misyon, ou chita nan biwo w, ou kwaze pye w, w ap pale nan telefòn a ti mennaj, w ap regle afè fanmi w, zanmitay, ou voye polisye a nan lari a. Men lè arive sou le chan de batay, polisye a ka fè afè pa l tou wi, menm jan w ap fè afè pa w la tou. Men lè m la mwen menm kòm komisè gouvènman, m pa bezwen moun vin di m mwen menm. M debake m prezante. E m pwente sou kay la tou. Mwen di w misye tire an direksyon nou. Lè misye tire, kounye a la, tout nèg pran osòl. Lè n pran osòl, flach la ret tou ap limen atè a. Pansan ke nou touche. Men, podyab, misye pa konnen si kay la sèkle. Se la a misye ouvè pòt kay li, epi misye pral pase nan yon andwa ki p ap bon pou li, epi baton. E m klè avèk ou wi, kèlkeswa nèg ki te vin dèyè misye a t ap oblije pran bal. Donk se pou m rejwenn le ka Dawòl avèk ou. Se pou m rejwenn le ka Dawòl avèk ou. Ki te polisye ki te gen yon zam legal nan men l, sa pa t anpeche l mouri sou le chan de batay non. Men pa paske yon nèg ou gen yon doktora an dwa, ou gen yon doktora an medsin, sa pa ekate posiblite pou se yon bandi non. Si se mwen ki te tonbe jou swa sa a, ou konn sa k pase? Zòn sa a t ap vin devni yon zòn de non dwa wi. Paske misye fèk tire yon nèg, komisè a debake, li tire sekirite komisè a, li tire komisè a. Moun t ap pè pase nan zòn sa a. Epi sa w tande a, zòn nan t ap tou zòn de non dwa. Donk, Miragwàn p ap gen zòn de non dwa tout otan ke m la kòm komisè gouvènman. Bon, anpil moun Miragwàn ap ekri m la, anpil moun ap Miragwàn ap ekri m la, e nou pa gen pwoblèm pou sa. Èske, pa egzanp, lè w ap pale konsa, lè w ap pale konsa, e ou konnen ke ou nan Boukante Lapawòl, se yon emisyon ki ekstrèmeman ekoute, li trè prize, anpil moun ap tande l. Lè w ap pale konsa, èske de ofisyèl oubyen de otorite nan nivo ministè lajistis pa rele w pou l di w, monchè komisè, mete yon ti dlo nan diven w? Sa yo di w, yo konn di w abityèlman, paske m pa kwè Leta, gouvènman ka kanpe epi l ap gade w k ap fè aksyon konsa. Swa d'une part yo felisite w, men d'autre part, monchè, yo rale zòrèy ou. Kòmsi, èske m wè w gen yon fasilite, m remake w alèz pou w ap fè aksyon sa, w ap pale de yo, ke nou jete tèl nèg, nou touye tèl nèg, e tèl nèg disparèt, li p ap la ankò. Kòmsi, e pouvwa a fè yon silans, li pa janm di w anyen. Èske se toujou, sa toujou rete nan kad misyon ke Leta aktyèl la la, si w vle, gouvènman Ariel la, pouvwa Ariel la, ba ou, li di w komisè, kontinye frape? San te kache m gen menm misyon sa a. Menm misyon m te genyen lè m te antre Miragwàn nan. Aktyèl gouvènman sa a pa retire misyon sa a nan men m. Paske minis yo poutèt pa yo, yo pa alèz nan Pòtoprens. M gen 2 minis ke m ye avèk li nan aktyèl pouvwa sa a. Madanm misye Etazini, pitit misye Etazini, lè sa m ap pale a misye, misye di, a CG, monchè jodi a jedi la, m fin travay la, bon. E bon nèg ta byen soti la, w al pran yon ti plezi, w al fè yon ti wikenn, ou oblije rantre la, ou kazène w la, bon, w ap tann lendi ankò pou w al travay. Paske jan sitiyasyon peyi a ye la, yon nèg pa ka chita nan Pòtoprens pou ap kouri monte kouri desann, talè w tande vakabon met bal sou ou. Donk, CG, kontinye frape, kontinye frape vakabon yo paske nèg yo pa ka fè peyi a sa. Donk, se jis pou m di w, Henry, Guerrier, m pa rete kwè pou yon minis, oudimwens yon otorite nan peyi a ki pa pou peyi a chanje. Men men, m pa kache pale w, minis Bertho Dorcé te toujou di CG, aranje w, met grenn nan mouda w, kontinye frape nèg yo. Paske nèg sa yo fè peyi a twòp tò. Men e òganizasyon dwa imen, e òganizasyon dwa imen ki trè kritik a landwa de ou. Gen moun ki di ou se yon asasen, ou se yon danje sosyal, e ou se yon chèf bandi tou. Lè kòmsi kritik sa yo ap vin jwenn ou, sa fanmi w di w? Èske moun yo pa di w monchè kite bagay konsa, lè òganizasyon dwa moun ap frape w konsa? E òganizasyon dwa moun yo pou tèt pa yo, yo nan Pòtoprens, yo nan ensekirite a tou. Sof ke y ap fè djòb yo, y ap fè djòb patwon yo, y ap fè djòb bòs yo. Men m pa rete kwè gen moun nan òganizasyon dwa moun yo ki pou kidnapin nan, ki pou tout sa k ap fèt nan Pòtoprens yo. M pa rete kwè gen yon òganizasyon dwa moun ki pou Eric Jean Baptiste mouri. M pa rete kwè gen yon òganizasyon dwa moun ki pou Yvon Bisset mouri e dòt moun ankò. M pa rete kwè gen yon òganizasyon dwa moun ki pou 10 polisye swat mwen yo mouri. Chak semèn nèg yo ap tiye polisye nan peyi a. Chak semèn y ap touye polisye, y ap boule polisye, y ap fè tout vye zak. Pèsonn pa di anyen. Donk, gen moun ki pa di anyen, se kapab li pa kapab di l. Paske kote li nan Pòtoprens lan, si l al pale frè m, talè w tande nèg yo rive sou li. Men, lè yo pa pale, yo pa di anyen, se pa rele yo pa rele m. Yo pa di, a, CG, monchè, kote w kanpe a, kanpe konsa, kontinye aranje w, kontinye frape. Fò m di w byen, m pa gen okenn presyon de ministè de la jistis. Si ministè de la jistis te ban m presyon yon jou, yon fwa, m t ap di l. Ministè de la jistis poko janm rele m pou l ban m presyon, pou l di m, a, CG entèl mouri, l mal mouri. Lè ka de Robinson, tout nèg wè nèg la mouri a yon zam lapolis nan men l. Zam nan se zam yon polisye ki te mouri tou pre lakay misye. Kote misye jwenn zam sa a? Èske se achte l te achte l? Oudimwens èske l te patisipe nan lanmò a? Donk mwen menm tout sa yo m mete yo de kote. Donk zam nan men Robinson nan, ke l te legal, ke l te ilegal, misye t ap toujou mouri paske misye ofri nou rezistans. De mèm ke polisye Harold te mouri tou sou le chan de batay paske l te al tire sou fòs legal la. Depi w tire sou fòs legal la, ok, ou dwe jwenn yon resipwosite. Mwen, mwen, mwen. M se yon komisè gouvènman. M se yon komisè gouvènman, m se chèf de l'action publique. Yon moun pran bal nan mwens ke 5 minit mwen deja rive, alòske mwen te ka nan kabann mwen menm, menm jan a tout nèg. Mwen te nan lari m ap tcheke vakabon. An, pou m rive sou lè lye m al arete w, ou chwazi ofri m rezistans. E se si lè misye fin tonbe a, si gen nèg anndan an ki te oze tire sou nou toujou, W ap tande m? Frè m, m ta, frè m. Wi, rete tande. Ok. Ou wè lè m pran lari a, frè m. Ou wè lè m pran lari a, m pran lari a pou le bien de la cité, m pran lari a pou le bien de la communauté. Zam ki nan men m nan, m pa genyen l pou m agrese yon nèg. M pa genyen l pou m mete yon nèg nan ensekirite paske m gen pwoblèm avè l. Dayè, m m pa gen pwoblèm ak pèsonn. M pa nan fanm nèg anba, m pa nan madanm nèg, m pa nan pitit fi nèg anba. Pa gen nèg ki kapab oze pou di Muscadin nan pitit fi w, pa gen nèg ki kapab oze pou di Muscadin nan bagay yo. Jean Ernest Muscadin, le constat est clair. 24 desanm, mwen te wè de imaj, dayè pa sèlman 24 desanm, pa gen lè moun Miragwàn pa mache monte pwogram agoch adwat, moun vire. Dayè, si gon bagay ekstraòdinè ke m konstate nan jiridiksyon pa w la, menm kesyon gaz la, lè gaz ap distribiye, ou pa menm bezwen la, nèg yo, tout moun tou respekte prensip la. Sa vle di ke kèlke pa, dan zòn sa a, genyen kanmenm on otorite, gon moun yo respekte, e m santi moun Miragwàn genyen kanmenm de afinite pou ou. Men, pandan w ap pale de afinite sa tou, m konn konstate dèfwa ou ale odela menm de jiridiksyon. Gen de lè m wè w ale pi lwen ke jiridiksyon w. E sou ki baz ou aji konsa dèfwa? E vandredi swa, gen yon nèg Pemèl, yon chofè kamyon, ki resevwa 2 kout kouto de la pa de yon endividi nan zòn nan. Enfòmasyon m genyen de endividi sa a, yo di m, e misye kite jiridiksyon m nan, men nan ki jiridiksyon ke l ye. 24 desanm nan, nan kay ke yo di misye ye a, m fè 2 vwayaj dèyè misye pou m te pran misye. Finalman, m fini pa pran misye. Maten an, granm maten, m te Okay. M gen yon nèg ki fè yon aksyon e nan Ansavo. Se pa de dega nèg sa va fè anba a. Mwen enfòme, yo rele m, yo di m men ki bò yo wè misye Okay. M plonje Okay, m arete misye, m met misye nan komisarya Okay la. Letan kounye a la pou m rantre Miragwàn a misye pou misye al reponn kesyon lajistis. Non men w ap dakò, Ansavo, talè, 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 Ansavo pa jiridiksyon w. Okay pa jiridiksyon w. Non men misye fè. E la m bezwen rive avè w. Misye vòlè machin, misye vòlè machin moun Ansavo. Misye vòlè byen moun Miragwàn. Misye fè tout deriv yo ant Ansavo e Miragwàn. Misye al kache Okay nan peyi m. Non men èske w pa ta ka mande komisè Okay la pou l fè swivi a pou ou? Ou pa menm tann sa men ou ka chache nèg la pèsonèlman? Guerrier. Wi. M pa janm renmen emègde nèg nan travay yo. Sa m pa rele yon komisè gouvènman, m pral mande komisè gouvènman an, w ap tande m, pou kite kabann li pou al arete yon nèg pou mwen ki fè yon aksyon konsa menn. Dayè, m pa konn afinite nèg la avèk otorite anba yo. Dayè, si nèg la fè yon zak, fè tout vakabondaj sa yo, l al kache nan lesid, pwobableman li gen dwa gen afilyasyon avèk chèf anba yo. Sof ke mwen menm m arete misye, m met misye nan komisarya Okay la, letan pou misye rantre Miragwàn. Si w vle otorite, ou santi ou pwisan, ou gen grenn moun dèyè w, w ap libere misye, lè sa ma di nasyon an, m te arete tèl nèg pou tèl bagay, tèl bagay, entèl, entèl lage l. Ban m tou mande w sa an pasan. Ban m tou mande w sa an pasan. Èske deklarasyon w te fè lè w di ke w ap antre Pòt, si nèg yo vle, w ap antre Pòtoprens, 500 polisye, epi w ap met lapè nan anpil zòn ki gen gang ladan l. Èske w toujou kenbe deklarasyon sa a? Men deklarasyon an toujou kenbe wi, Henry. Kòman w konprann nan yon peyi menm 50 nèg 50 nèg pran zòn an otaj? Matisan pa gen 1000 nèg ladan non menn k ap bay pwoblèm. Matisan pa gen 2000 moun non menn. Matisan pa genyen 500 nèg k ap bay pwoblèm. Ok. Matisan alarigè ka gon 50 nèg k ap bay pwoblèm ki kenbe zam yo nan men yo k ap teworize yon popilasyon. Men kèlke moun rete pou asiste yo paske yo pè. Anpil moun Matisan, yo pa rele w yo ba w kèk enfòmasyon. Ou konn poukisa? Se paske yo panse otorite yo ka petèt an konnivans avèk nèg yo wi. Monchè, neyanmwen pa gen okenn otorite ki an konnivans avèk vagabon sa yo. Men sof ke gen otorite ki pa vle pran responsablite yo anvè nasyon an. E lè w pa pran responsablite w anvè nasyon an, antanke otorite, popilasyon w ap sèvi a, yo pran w mal lè sa a. Men popilasyon pa m nan p ap pran m mal. M p ap komisè gouvènman nan yon zòn pou m kite yon zòn de non dwa ladan l. Mwen gen lapolis, mwen gen materyèl, m ap debake sou nèg yo, m ap tonbe sou nèg yo. E sesi m ap atake nèg yo a la hauteur de ses actes. Menm jan nèg yo gen zam, y ap tire sou machin k ap pase, y ap tiye inosan, m ap debake, m ap fè menm bagay la avèk yo tou. E èske si yo transfere w Pòtoprens, w ap pran transfè a pou vin travay Pòtoprens? Si yo t ap transfere m, yo t ap transfere m deja. Bon, ou fin pale. Si ou wè poko transfere m, hein, yo t ap transfere m deja. Repons lan klè. Ban m soulinye pou anpil moun k ap koute n la, gen yon fraz komisè a di, e se li m pral soulinye pou anpil moun. Li di ke lè bandi an ap travèse Miragwàn pou l al nan Sid oubyen Grandans, li presize pitit li, fanmi l, tout sa l posede, se nan Sid li ye, nan Gran Sid. Sa vle di li pa ka kite grenn bandi sa a al bay pwoblèm, paske pa gen anyen k di se pa yon kouzen l, se pa yon matant li, se pa yon frè l, se pa yon pwòch li bandi sa a pral elimine. Sa vle di ke atitid sa a Jean Ernest Muscadin genyen fas a bandi yo, se yon responsabilite sitwayèn avan menm se yon responsabilite òm deta. Sa vle di ke se pa paske pwoblèm nan pa rive sou w dirèkteman ki fè ke ou pa reyaji. Mwen menm komisè, mèsi paske w soulinye sa. Sa vle di m gen enpresyon menm si ou ta nan yon vwayaj nan zòn Kap Ayisyen ou kwaze a yon bandi, genlè si w gen prèv irefitab se bandi l ye, ou genlè ap tou kite sa atè paske ou pa vle bandi deranje okenn moun nan 27 700 kilomèt kare a. Èske se sa? Egzakteman, e sa l ye. Wi, se sa l ye. Li pa lòt bagay ke sa l ye. Bandi a pa gen dwa alèz. Bandi a pa gen dwa pou l alèz nan peyi a. Bon, jodi a la, e majorite bandi yo deklare. Lontan, te konn gen vòlè. Te toujou gen vòlè, te toujou gen bandi. Men bandi yo pa t deklare. Jodi a, nèg la ap fè videyo, nèg la ap egzibe zam li, l ap egzibe bal li, l ap tiye, l ap vyole, l ap fè kidnapin, l ap fè mizik, l ap fè tout sa k genyen nan site a. E, Henry, ou konn sa k fè m mal nan peyi a? Anpil dèfwa moun ap tande radyo k ap pase mizik nèg sa yo, man. Sa vle di nèg yo ap pwone bandit la. Donk yon nèg ki pa t bandi kounye a la, yon jenn ti gason ki te lekòl, ki pa t ka al lekòl ankò, ki pa gen lajan. Men e di w di nèg la antre nan gang nan wi menn. Ou di nèg la monchè, e ou pa ka manje, ou pa ka bwè, antre la, w ap ka manje, w ap ka bwè, w ap ka fè mizik tou. Yo pral konnen w tou. Sa vle di ke, èske pa egzanp nan Miragwàn, m konnen zòn sa a se yon zòn ki konn repite cho, èske w pa, èske w santi tout ti jèn gason kounye a oblije rantre nan koki yo e yo pa oblije, paske ou sot di l talè a, gang nan tèlman alèz, gang yo tèlman alèz, nenpòt ti jèn gason kounye a ki bezwen lajan se nan gang li rantre paske li di tèt li anyen p ap rive l. Boukante lapawòl. Men konsta n fè se ke nan komin lakay ou an, nan jiridiksyon pa w la, m wè tout ti jèn gason ap fonksyone, tout bagay ap fèt nòmalman. E èske jodi, pou listwa e pou laverite, lè w kanpe de lwen w ap gade jiridiksyon Miragwàn, ou di tèt ou, je suis satisfait et j'ai fait mon boulot? Wi, egzakteman. E sa k rive Robenson lan, Léonard la, se yon mesaj klè ke m voye ba tout nèg ki gen zam legal ou ilegal nan men yo, pou yo pa panse yon bon maten yo pral tiye yon pitit Miragwàn, pou yo pa panse yon bon maten yo pral tiye yon moun k ap travèse Nip lan ki pral nan sid peyi a. Yon nèg ka toujou gen zam nan men w, ka toujou gen pwoblèm ak yon nèg, kòlè, emosyon ka toujou fè w reyaji. Men kantèske fòs de lòd la vini, fò w depoze zam ou atè, leve de men w anlè, dakò yo arete w. Lè w debake dèyè nèg ki fin tire moun nan, si l kouri l lage zam nan atè l gon chans. L lage zam nan atè. Men si l kouri ak zam nan nan men l, li pa gen chans la ankò paske se abri l ap chache. Depi l jwenn abri, l ap abrite l, l ap fè mò nan kan w. Donk, nèg la se yon teworis li ye, se yon bandi, se yon asasen, ou pa kab jwe avèk li. Donk, nan Nip, m pale tout nèg, ou ka toujou gen zam ou pou sekirize madanm ou, pou sekirize pitit ou. Men fò w pa genyen l pou tiye yon pwòch ou. Fò w pa genyen l pou tiye yon bon zanmi w. Si sa ta rive, al rann tèt ou nan komisarya a. Pa kite se mwen ki vin chache w. E si m ta vin chache w, obeyi. Fè menm jan ak Ti Henry. Ou di mwen fè menm jan ak Ti Guy, lage pye w. Men pa kanpe goumen avè m papa. Sa ye nouvèl la e mwen k pou bay nouvèl la. Se mwen k pou esplike kòman sa te ye. M pap kite moun bay nouvèl mwen menm. Nou tande, pa kite moun bay nouvèl pou nou, se nou menm ki pou esplike kijan bagay la pase. Menm jan malerezman jodi an, mwen pèdi frè m, m pèdi zanmi m, m pèdi monkonpè m. ki pa ka eksplike m mwen menm, paske Eric toujou ap pale avè m, nenpòt sitiyasyon difisil misye ye l toujou ap rele m pou l di m monchè men sa k ap rive m la, men sa k sot pase. Malerezman m pa jwenn Eric Jean Baptiste ki pou ban m nouvèl sa k pase a, kijan l fè mouri, kisa k rive. Sa vle di ke jodi an fò yon nonm rete nan yon sitiyasyon pou ke se ou k pot nouvèl la. Se pa moun ki pou bay wòl la pou ou. Epi ou sot di l talè a, ou di ke bandi pa gen dwa an pè. Bandi pa gen dwa alèz. Non, li pa ka viv an pè. Menm kantèske l anndan lakay li, tout pòt li fèmen, fò l konnen gon nèg ki ka vin chache l kote li a. Lè yon nèg kite, lè yon nèg kite Jeremi, ou kite Pòtoprens, w al dòmi, ou se bandi w ye, w al dòmi nan yon kay Miragwàn, fò w konnen m ka vin chache w. E menm kantèske tout pòt yo te fèmen, m gen mwayen pou m antre vin pran w. E si m pa ka antre vin pran w, m ap foure yon tou nan kay la, m ap bonbade w ak gaz lakrimojèn, w ap oblije soti pou m pran w lè sa a. Ou pa gen dwa viv an pè. CG, ou konstate nan Pòtoprens bandi yo alèz? Wi, nèg yo alèz. Nèg yo alèz, nèg yo fè videyo, nèg yo a zam nan men yo, bon, nèg yo ap viv, nèg yo ap trip. E gen nèg ki menm mizisyen k al jwe bal pou nèg yo. Bon. Anfen, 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 Leta pa di anyen nan bagay sa a. Sa l te ye la, mesye? Ata pou m se otorite, pou m tande yon mizisyen kite lakay ou al jwe bal pou entèl. Kòman w fè al jwe bal pou entèl la menn? Sa l te ye la menn? Bon, anfen, e sof ke la Repiblik p ap peri. La Repiblik p ap peri, gen moun k ap di non, gen moun k ap di ase. Mwen kontan. Sof ke mwen, mwen se yon komisè gouvènman. Ou mèt pale, komisè, n ap koute w. Sof ke mwen, mwen se yon komisè, sof ke mwen, mwen se yon komisè gouvènman, mwen se yon otorite, e gen pozisyon ke m kapab pran, men sof ke m konnen gen anpil avoka, gen de jèn avoka Okay, Jeremi, Pòtoprens, ke m pale avèk yo chak jou, ki gen menm kran avèk mwen. E ki menm gen plis kran pase m tou pou konbat ti vakabon sa yo. Men sof ke petèt nèg yo gen dwa pa gen chans pou antre nan sistèm nan. Paske maten m ap pale avèk yon dam. Dam nan di m, CG, si m te komisè gouvènman tou, gen bagay m t ap fè wi. Li di m t ap met pantalon, m t ap pran pantalon m, m t ap pran fizi m, di m, m t ap afwonte nèg yo. Paske nèg yo te tiye yon sè l. Donk, gen de moun nan peyi a ki gen volonte pou kwape nèg yo wi, men podyab, nèg yo pa gen chans pou yo envesti lotorite de Leta. Mwen menm, mwen gen chans pou m antre nan Leta a. E Bondye ban m fòs ak kouraj pou m batay a nèg yo, pou m konbat nèg yo. E se si m ap fè final avèk yo, m ap fini pa elimine yo. Sof si nèg yo ret nan baz yo, yo pa travèse. Yo, e yo p ap kapab travèse. Yo travèse, se pou malè yo. Vwa ke kounye a la nèg yo ka panse yo ka vin abite nan Nip. Yo pa ka al abite nan Nip. Yo pa ka al abite Okay. Yo pa ka al abite Jeremi. Yo pa ka al abite Okoto. Yo pa ka al abite Ansavo. Menm ti Gwav Lewogàn nèg yo pa ka al abite. Jodi a kot nèg ki te tire prèt la Kalbasi a? Gon tip ki te tire yon prèt Kalbasi wi. Misye te kite jiridiksyon m nan, misye al loje nan lòt jiridiksyon. Jodi a kot misye? Misye absan. E sa m di w la gen otorite anndan legliz katolik ki konnen misye absan. Paske wa imajine w jwenn prèt pou kèlkeswa rezon an oubyen yon lòt, ou chwazi kwaze l nan lari, ou chwazi met bal sou nèg la. E se prèt sa, se mwen ki te pran l, mennen l lopital, akonpanye l ansanm ak Monsenyè Dumas, n al kondwi misye 11 è edmi di swa lopital Fondèblan. M te oblije kite 2 nan nèg mwen yo pou fè SB, ki se sekirite batiman an, pou nèg yo pa t fin acheve misye. Ankete sou kesyon an, nou te vin konnen kiyès misye ye, kibò misye loje. Finalman, Henry m p ap ba w manti, jodi a misye absan. Misye pa, misye dènye prèt pou l te, pou l te tire. Li p ap tire yon dezyèm. Donk, lè yon nèg vin nan Nip, ou fè yon dega, ou ka toujou fè l. Oke? Men sachan ke e dènye aksyon ke w ap fè. Mèsi.